Hey guys, koman nou ye? Jodi a la nou val fè an pen haïsien. Mwen gen dlo sa la. Mwen gen poude dvin. Isi mwen se his direle. Mwen gen farin nan, mwen gen yon be manteg pou mwete nan pat la. Mwen pral mette dlo a chofe nan microwave la. Ok? Mwen mette dlo a chofe nan microwave la. Ya guys, mwen pral mette be manteg la. Mwen pral fon ni nan microwave la. Paske be an ti jan di. Be a to di. Mwen fon nou be manteg la, mwen fon ni nan microwave la. Men dvin an gaz koun ya la, map vide farin mwen la dan. Vide farin mwen la dan. Se a men mwen brase do. Mwen bay la sa avan. Ok guys. Men be a map vide nan farin la. Mwen fon be a te to diyo. Resi be a, be manteg la, mwen vide la dan. Be manteg la pou l ka lache farin nan. Pou l fe farin nan pi molas. Koun ya mwen lave, mwen itilize men mwen pou mwen ka bat li. Pou mwen ka rale li. Mwen bezwen gan paske sa kode nan gan. Koun ya nap bat farin nan. Epi nou pal kouvri farin nan pou ined tan. Apre ined tan, ya guys, mwen mette farin nan bol la. Mwen kouvril pou ined tan. Apre ined tan, mwen travay li. Guys, meni, ok? Koun ya la, di fe ined tan, nou e koman liye. Mwen bat li. Ok, mwen koupe.
Mais yo guys, on va le mettre en bas four, ok? Ok guys, on va le mettre en bas four. Moi j'ai un petit four. Là j'ai un petit four ça on maxi nous t'as besoin. Mettez en bas petit là. Utiliser petit four. Ok guys. Pain apparaît. On va le mettre au dehors. Ok guys, mes pain. Mes face pain. Et ni, j'en assemblé. Pain Haïti. Haïtien pain. Et ni pain, mes pain guys. Mais en balle, mes pain. Ok mes amis, mes pain. Je coupe pour moi. Mes pain. Et j'en pain ensemble les guys. Haïtien pain. Mes pain. Ok guys, merci pour tout le monde qui t'a regardé vidéo ça. Remets vidéo, bon mon like. Et puis continuez à abonner guys. Donc pas pour regret.